non. E de bagay egzamen an. Ou pa di m si ou byen konpoze, si w ap reyisi. Oh, m byen konpoze wi. M panse n ap reyisi paske m ta renmen pou m reyisi, pou reyisi pou n al nan inivèsite ansanm. Waw, m t ap tèlman kontan pou m wè mwen menm avè w k ap antre men dan la men nan inivèsite an. S ap vrèman, vrèman, vrèman. Ana, ou panse yon lè relasyon mwen menm avè w la ap kanpe? Non, li p ap kanpe. Paske pa gen anyen ki ka kraze relasyon mwen menm avè w. Pa gen anyen ki ka kanpe l? M swete sa w di a se verite paske mwen menm m pa ta renmen relasyon mwen menm avè w la kraze. Paske nou byen lontan. Non, li p ap kraze non. Bon, malgre avanyè frè m nan te di m zanmi sa ka kraze relasyon mwen menm avèk mennaj mwen, men pa gen anyen ki ka kraze relasyon mwen menm avè w, n ap toujou rete jan nou te ye. Li p ap janm ka kraze relasyon ou menm avèk mennaj ou paske mwen pa mennaj ou. Se jis byen ke nou byen, mwen pa mennaj ou. M pa kwè sa ap ka rive pou l ta kraze relasyon mwen menm avè w. Epi m pa met nan tèt mwen tou ke ou pral mennaj mwen e ou mennaj mwen non, m pa met sa nan tèt mwen, se jis ke nou byen. E ou menm tou piga w panse yon bagay konsa. Ou konnen depi yon moun gen mennaj, e pa nenpòt zanmi li ka fè tou. Wi, mwen konn sa, men zanmi mwen menm ansanm avè w la se yon zanmi ki diferan, li p ap rive pou nou fè plis bagay. Aksepte sa w ap fè. Ou pa prese pè pou sa, jis menm mwen menm, menm si w nan yon ti kote avè mennaj ou, m ka pale ansanm avè mennaj ou, di m pa nan anyen ansanm avè w, m pale ansanm avè w. Fò m rive wè l. Dakò. S-Cool on the E kot pè a pran la menm? Depi m maten m soti m poko ka wè misye menm. Tèt chaje. M vin pran randevou avèk ti mennaj mwen la menm. M pa vle lè l ta vini pou mennaj pou lè sa mennaj mwen ta vin ap parèt non. Jan pè sa sanble ki degoutan menm. Kèt e m sou jou mwen. Tèt mesye. A mon pè se pou moun yo serye menm. Kiyès sa? Oh, se pa ou. Oh, chita non. Sa k ap fèt, bouzen? Anfòm wi, ou menm baby? Wi, anfòm. Sa w regle menm? Ah, ou konnen m la, m pa regle anyen. Tann dat m ap tann ou la, m depasante menm. Tann dat m ap tann ou la, cheri. Ah, ou konnen, m te jwenn yon ti blokis sou wout lan, m pa t vrèman ka rive a tan. Ok, cheri. An palan de sa, kisa w vle w ap bwè avè m? Oh. Sa ke m pa gen alkòl non. M pa gen bagay ki te sèt mwen. Tèt chaje, ou pa gen diven? Bon, si se pou diven cheri, se sa m pa manke m jis pou nan banm. Ok. Ok, pale non. Ki non sa? Sa w regle menm? Ah, ou konnen. M la, m jis poze, m pa regle anyen non. Chaje, m ap fè bèl moun gwo moun nèt. Paske m konnen m jalou anpil. M konnen m vrèman jalou cheri, paske m konnen m vrèman jalou pou mennaj mwen anpil wi bèl. Ya, men m konn sa bebe, ou pa bezwen enkyete w. Bon, franchman menn, m te santi m enpasyante, m pa t ka tann jou sa non men se yon pi gwo jou mwen pou mwen menm. Tann dat ke m konnen ke m ap viv e jodi a ke m santi ke m vrèman ap viv. Tanpri paske bon lè m wè yon bèl moun kankou w bò kote m konsa m santi m vrèman viv. Ok baby, mwen menm tou m erez paske m gen w bò kote m. Tèt chaje cheri. Se sa w ta di a byen fon ti bo mwen. Ou pa bezwen fè l nan mitan bouch, fè l la pou mwen san di non si se yon bagay serye vre. Oh, mèsi cheri. Kounye a mwen santi m anfòm. Bon, cheri, sa k ap pase konsa menm? Lè pa m prèske fin bwè pa m nan gentan fini ke ou pa bwè cheri, poukisa? Bon, m ap pale eben. Franchman menn, franchman m resi pa ka konprann. Lè ke w vin lakay mwen se lè sa ke pou nou t al pran ti plezi nou, pase yon bèl moman ke pou nou t al pase, lè sa ke w ap vin esplike m w zanmi sesi sela. Bon, ki de zanmi ke w ap vin pale m la? Non, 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 non. Baby, m panse w ka eseye konprann mwen. Eseye konprann nan kisa? Eseye konprann nan kisa ke w di m ka eseye konprann ou? Eseye konprann kisa? Men se zanmi danfans mwen ye kòmsi m. Waw cheri m p ap ba w manti, wè, m vrèman santi ke m pa nan nòmal mwen la men, ou mèt tou pran direksyon pòt la. Men, ou mèt tou pran direksyon pòt la, n a pale yon lòt fwa. Men baby poukisa tout sa? Cheri, m pa di w anyen non. Ou ka eseye konprann mwen tou. Pran direksyon pòt la. N a pale yon fwa. Ok, n a pale yon lòt fwa. Ou mèt pran direksyon pòt la. Paske nan pi bon moman ke pou nou ta vini, lè sa ke pou nou ta pran ti plezi nou, lè sa ke me jwenn papa m pa la, lè sa ke w ap vin di m konsa w gon zanmi, o men o ki zanmi ke ou w ap vin pale m la? Kot pwoblèm nan? Cheri, silvouplè, silvouplè, ok, pa gate san m. Silvouplè, tou pran direksyon pòt la mwen. Silvouplè, ok? Silvouplè, rann mwen plezi, rann mwen sèvis la. Depi lotre jou m te anvi pale avè w, ban m di w. Se paske paran nou ap viv aletranje, pou chak ti kòb yo voye ban nou pou nou plede gate yo, gate yo. Paske nou pa janm konnen kilè y ap voye yo nan peyi yo. M wè tout jounen ou se chita chanje grèf, retire grèf tout jounen, achte rad, sandal, bay zanmi, gate lajan. Bagay yo pa fèt konsa non sista. Enben wi frè m, m konprann ou nan sa w di a men fòk mwen al nan salon, fò m fè zong mwen, fò m achte rad, yon jèn mwen ye fò m bèl. M konprann fò w bèl men fò w bèl a mezi. An palan de sa, relasyon w avèk patnè a, kòman l rele ankò Eleman wi, Rico, Rico, kòman relasyon sa ye menm? Misye se jis zanmi li zanmi m men m pa gen yon relasyon ansanm avè l non. Zanmi ou kwè sa? Wi. Sèlman. Men wa sonje m di w ou poko gen laj pou renmen. Hey! M gen mennaj wi. Oh oh ou gen mennaj ou pa janm di sa. Wi. Sa pral nan nenpòt 1 an la depi m gen mennaj paske m poko prezante w li a. Men sista, si tout fwa w gen mennaj fò w ta kanpe relasyon ou menm a Rico a bon. M plis wè w ansanm ak Rico ke mennaj ou a. M pa janm wè w a mennaj ou a. Kiyès ou panse k ap aksepte yon bagay konsa? Pou jan ou ak Rico zanmi, epi w ap di m ou gen mennaj? Bon, si tout fwa yon jou mennaj ou an ta wè ou menm ak Rico, ki reyaksyon l? Oh, se alèz mwen alèz avè l e mennaj mwen an konnen m alèz avè l tou. Sa p ap ka ba l pwoblèm. Bianca, Melissa, Samantha. Oh, e pa ou, kòman w ye? E tout fanm sa ou gen? Anfòm, e ou menm? Ah, ou konnen, nou la n ap gade, m gen lontan m pa wè w. Ah, ou konnen m la m poze m. Mwen e bèl w vin pi bèl. Ki kote, malgre sa, petèt, m pa konn sa k fè w sa, petèt m vrèman ap domine pandan semèn sa yo. Kòman sa? Ah, yon ti diskisyon antre mwen menm ansanm ak. Jan w wè m di w la, yon diskisyon ki antre mwen ansanm avèk mennaj mwen. Paske avan yè m ale kote l nan, lè nou rive nou fè yon ti chita n ap bwè. Epi m jis sonje ansanm avèk yon zanmi m, yon zanmi danfans mwen, e nou byen lontan wè sa m di w lan. Epi l mande m sa m gen. M di l m ap. Ou mèt kwè nan mwen, se alèz m alèz avè l, men mwen menm avè l pa gen okenn relasyon. Ebyen, depi w di sista, m kwè wi. Ebyen, ou pap sòti? Non, m pap sòti non, e ou menm? Men m te gen yon randevou ansanm avè l la, m ale. A kiyès? Ansanm avèk Rico. Oh! E dakò sè m. S cool on the beat. Back on the beat. Sipoze kite relasyon zanmi w avèk mennaj ou, zanmi w ap fè tout yo a mennaj ou. Ou sipoze jere sa cheri. Paske yon mennaj rete yon mennaj, yon zanmi rete yon zanmi, fòk ou konn sa. Antouka, m ap fè yon jan m wè si m eseye aranje sa, men e pa fòt mwen, wè sa m di w lan, sof ke m tèlman alèz ansanm avè l, m tèlman santi l ap domine m, men m ap eseye aranje sa kanmenm. Bebe, si toutfwa w ta jere sa, l ap bon pou ou, paske m pa ta renmen yon bèl moun tankou w. Ou konnen nou zanmi depi lontan, ou se, m la pou w, m toujou la pou m pot konsèy pou ou, jere sa. Yon mennaj rete yon mennaj, yon zanmi rete yon zanmi. Enben oke, pa gen pwoblèm non, m ap eseye aranje sa. M p ap tèlman rete non, m prale. Enben oke. Dakò.